Kote machin nan? Bay kote machin nan ye. Bay kle machin nan, bay kote machin nan ye. Pa nou kontwòl machin nan, kiyès ki avè w? Pa gen moun avè m non. Ki machin li ye? Mwen fò di m, ou sa kòman sa? Ki machin li ye? On BM. Bay kle machin nan. Bay kle machin nan. W ap akonpanye nou nan SDPJ depi ou de vòl. Non, n ale, n ale, moute machin nan madanm. Non. Louis Rousta. Pale fò. Louis Rousta. Kòman? Louis Rousta. Ki sinon w? Tata. Hein? Tata. Tata. Ki non w abitye bay lè w ap rantre nan komisarya? Toujou menm non sa. Whisky, m konnen mwen. Non, m pa konn rele Whisky. Ok, ann kite sa. M wè w an inifòm la. Sa k pase? A kiyès m annafè? Mwen annafè a Tata. Kiyès ki Tata a? Tata Louis Rousta. Wi, kiyès ki Louis Rousta? Mwen te di w ta pral fè yon ti pale avè m. Kiyès ki Louis Rousta? Kiyès ki Louis Rousta? Rousta yon moun. Mwen te di w ta fè yon ti pale avè m. Polisyè ou ye? Sa w ap fè a inifòm sa? Ki kesyon w poze l la? Èske se polisyè ou ye? Non. Sa w ap fè a inifòm sa sou ou? Èske w gen benediksyon pou met inifòm sa sou ou? Ou pa reponn non. Ebyen poukisa w mete l sou ou? Pou avili polisye? Nou pa avili. Ki grad ou? Oh pa di sa, m pa vle di sa bèl cheri mwen. Pou ki gang w ap frape? Non, oh. Pa di pa di sa, m pa vle repete sa. Pou kiyès inifòm sa? Inifòm sa se pou yon. Ozo, ozo, ozo. Pou kiyès inifòm sa? Inifòm sa se pou yon kòlèg mwen, yon polisye ki te rele Joseph, ki te rele Janvier, Eddy. Yon lòt non. Non, Eddy. E m te di wi. Janvier, Janvier, Eddy. Fanò, Jean, se Fanò. Mwen kaka. Bon, yon lòt ankò. A ki entansyon w met inifòm sa sou ou pou pran lari? Jis se pou lè m pral regle yon bagay, jis m ka regle li. Toujou mete l sou ou? Non, wi. Kisa w ta pral regle jodi a? Kisa w ta pral regle jodi a la ki fè w met inifòm nan? M ta pral DCPJ. Ou ta pral DCPJ? Wi. Polisye w ye? Ban m nouvèl zam ki nan men w lan. Kote w jwenn zam sa a? Zam ki nan men m nan se pou Jameson Larsen. Kòman? Depi w gen zam ou konn tire wi. Non. Kiyès ki James lan? James lan yon zanmi mwen men tèt li pa tèlman ok epi yo te ban m zam nan. Sa li misye ye? Kòmsi li pa anyen li jis legalize zam nan. Epi l ba ou l? Kote badj ou? E ou pa polisye a? M te di w sa deja. Kisa w te di m? Se frè silvouplè. Tande chèf reponn mwen kòmandan. Wi. Ou pa yon polisye a? Wi. Hein? Non.